Donc là, on a pratiquement la naissance d'une nation. Hein, èske yon moun ta ka di m vann li sa pou 5 milyon dola? M pa ka vann li sa pou 5 milyon dola. Moun nan poko gen lajan pou sa. La, c'est la naissance d'une nation. Ayiti k ap pran nesans. Nou gen anperè a la, Dessalines, epe l nan men l, avèk la garde, lame, ke nou toujou yon ti jan pale mal la, k ap bay nasyon an nesans, pèp la kanpe la, y ap tande. Yon moman istorik. Donk, c'est pour vous dire que, e lè m gad pyès sa, menm lè l la chak jou, m santi frison. Sa se reyalite a, sa se la réalité haïtienne. Et regardez une pièce. An yon pyès. Bon, m pa menm vle manyen yo menm. Alors, c'est un à écouter, c'est une œuvre de Serge Dolimont de la Croix-des-Bouquets qui a été à Noailles. Et Serge Dolimont a été honoré cette année par le président Martelly le 22 juillet comme doyen de l'artisanat pour le secteur de l'agriculture. Donc c'est un cadeau qu'il a offert au président de son bureau. Il y a cette toile au fond là. Bon, on n'a pas mis un éclairage. Je compte sur toi pour mettre un éclairage particulier pour cette toile. Oui. Bien sûr, il y a Saint-Michel là. En parlant de Saint-Michel, aujourd'hui 29 septembre, c'est le jour de Saint-Michel. Et ce soir, je serai à Martissant pour aller prier à l'église Saint-Michel. Ça, c'est Mont Saint-Michel. Et au fond là, il y a la toile qui est encore. L'hérisson, parce que l'hérisson est là. Hérisson, c'est ta toile? Elle fait timide. Ah, hérisson, vin non, monchè. Il aime pas trop parler. Prezante nou, fò n mete yon limyè, tu travailles, tu fais ça pour moi. Il faut qu'on ait, fò nou gon limyè ki pou prezante toile la. An avan, l'hérisson, di m sa sa reprezante, pale avèk mwen. Sa reprezante la sirène. La sirène. Wi, la sirène. Ah, lòt moun yo fè l plat, mwen m fè l nan sans pa m. Pou travay, tankou plizyè moun fè parèt la, mwen menm, vin, sa e pa m, mouvman pa m pa sa. E kreyativite pa w. Wi, se sa. Atelye a e Kongo la ye, mwen menm, e David Boyer, ansanm Bèlè. Bèl bagay. Se ou menm ou pa travay, non, se Bèlè, wi. Wi, Bèlè. Mais c'est un grand, grand artiste que j'ai toujours apprécié, lui et David. Bon bagay. Et en fait, ils ont même voyagé cette année parce qu'il y a eu une exposition à Miami, à Club Haïti, qui s'appelait le Contemporary Art, Haitian Art Textile, et où ils ont présenté des œuvres fantastiques. Et donc, voilà, le président est passé devant cette toile, il y a eu un coup de foudre, donc j'étais très contente. Super, super. Ouais. Il y a de Joseph Delva, qui est un disciple en fait de celui qui a travaillé avec Albert Mandonel sur ce pays, qui est là sur le Champ de Mars en bronze. Très bien. Et donc, je l'ai trouvé la semaine dernière dans son atelier, je me suis dit que c'était exactement ce qu'il fallait. Comme on a commencé par le son de la nuit, voilà, il fallait que ce soit représenté. Les détails sont super, c'est bien fait. Donc, sur la table également, on a les bols en bois d'Albert Einstein, qui a reçu ce savoir-faire de son père. Et c'était fantastique parce qu'on parle toujours du déboisement d'Haïti, c'est qu'il a ses propres plantations de pommiers. Et dès qu'il coupe un arbre, il en replante un autre. Et dans la zone d'Aquin, Petite Martinique. Et donc, voilà, chaque arbre coupé est replanté. Et c'est une grande, grande plantation. Et il fait des choses magnifiques, très contemporaines. J'aime beaucoup. Ainsi que les boules de vétiver. Les boules de vétiver, c'est un savoir-faire que possède Sénègue Grégory à la vallée de Jacmel. Et il fait également de magnifiques paniers pour l'exportation. Alò, m vle di mèsi. Men, m ta renmen rasire tout moun pou m fè konnen ke m alèz nan biwo m. Anpil moun ki vin isi a deja, kèlkeswa nasyonalite yo, yo tonbe pou sa yo wè a. E gen politisyen ki pral di gad sa prezidan ap fè nan biwo l. Pwoblèm ki gen deyò a. Epi prezidan ap pale de biwo, de chèz, de bagay. Se modèl politik sa m vle fè. Paske se pa de biwo a sèlman ke m ap pale, m ap prezante èv fini an. Men pa bliye ke se yon travay ki fè ke sa yo ka fèt. E travay la, se kisa l ye? Li mete jèn gason e nan sa m ka di, nan. chèche djòb, li kreye, li rale lajan. Souvan, modèl bagay sa yo, se lajan ameriken sèlman li rale, bon lajan ke n ap chèche a. E li mete an relyèf kreyativite e fòs e pwodiksyon an, ok, epi li ban nou endepandans nou, endepandans ekonomik nou, li fè ke se sa, lè nou sipòte l, ki ka fè ke prezidan li menm pa bezwen al mache ak kwi nan men l aletranje. Donk gen moun ki p ap konprann sa m ap fè a, men m konn sa m ap fè a. Souvan yon prezidan al mache ak kwi nan men l paske li pa pwodui anyen, li bezwen tout sa k ap sot lòt bò. Men nou menm, si nou pwodui, si nou mete an valè sa nou genyen, si nou respekte sa nou genyen, si nou ba l valè ke l genyen an, m kwè ke n ap chanje kondisyon vi anpil nan nou. Donk mwen menm se te nan bi sa ke m te mande pou tout atis, tout atizan ki patisipe nan dekorasyon an, pase wè m maten an pou m te non sèlman salye yo, pou m te tou di yo tou fyète mwen e apresyasyon ke m genyen pou pyès ke chak moun mete nan biwo sa a, se yon fason pou yo reyose, monte drapo nou an pi wo avèk anpil fyète, anpil diyite, e m te vle di yo mèsi. M ap mande yo vin fè yon ti chita bò kote mwen, tout moun chita, mete n alèz, pou nou montre jan n alèz a prezidan nou sou afè pa nou. Ok. Mete tou, ann avanse byen. Alors là, il y a le président et les artisans, et puis la décoratrice, tu peux te mettre bien sûr sur le camp. Ok, donk sa se ekip ki fè zèv sa yo. Ok, mwen menm se prezidan ki peye pou yo a. M peye pou yo. Alò gen bagay fè m kado, m pa ka fè manti. Menm lè m t al vizite nwa yo, fè m kado anpil bagay tou. Ok, epi a la décoratrice, e nou tout, nou la pou n sipòte pwodiksyon nasyonal la. Pou n di ke Ayiti gen bagay nan men l, Ayiti gen zouti nan men l, Ayiti gen moun nan men l, Ayiti gen valè nan men l. Mèsi, bòn jounen a tout le monde, epi felisitasyon.